Ou genlè pa wè tout sa w fè se echèk, tout sa w manyen, ou pa janm ka bouti ak anyen. Pran yon ti poz non pitit, pou w wè ki kote w ye. Ou konn kisa w ap fè? Panse byen. Èske vi w ap mennen an se yon vi ki agreyab aux yeux de Dieu? Èske ou pa gen kèk peche kache nan lavi w pou mande Bondye gras? Paske li fè gras aux humbles, men kanta pou ògeye a, l ap pini l. Gade pou w wè ki jan de konpòteman ke w genyen nan antouraj ou, lakay ou sitou. Ti sa yo, ou ka rezoud yo. Apre sa, si menm pwoblèm yo ensiste, ou nan poz, ou an atant, ou an pwosesis. Tann Bondye aji pou ou. Mande Bondye fòs pou kapab reziste nan moman difisil yo. Paske ou pap sòti avan lè w. Kanta pou ènmi w yo, ou pa bezwen enkyete w. Bondye ap anchaje l de yo. Paske pa gen moun k ap lapriyè pou Bondye pa bay ènmi w yo yon okipasyon k ap twòp pou yo. Moun k ap chèche detwi w yo, yo gen pou yo detwi tèt yo. Moun k ap chèche touye w, yo gen pou yo pase avan w, si yo pa repanti. Kouraj nan sa w ye a, tande. Move moman yo pa la pou lontan. Byento y a sispann. Tout gen yon dat ekspirasyon.